mare sere mete yon kote. Men yo menm, yo pa dakò pou travay di, yo pa dakò pou fè lespri yo travay, espri dominatè ke Dye ba yo a, pou yo kapab devlope l, mentnan kounya la, yo vin egri, moun nan vin gen kè grenn, li oblije di se nan dyab w ale. Paske anpil fwa, piske nou genyen vodou a, nou gen vodou a ki fò nan peyi nou an, Gen moun ki panse se dyab ki ka bay moun kòb, alòske Bib la fè m konnen lajan, lò, se pou Bondye. Ok, kounye a la, nou ap pran dènye pwen an pou nou kab tèmine, nou pral pase ladan ki se pou domine o pwen de vi sosyal, fòk nou, men ki ap toujou mache avèk ekonomi an, k ap toujou mache avèk Dye. M ap pran egzanp lan sou Jezi. Jezi te ale kay Zebede, oubyen moun ta di Zache. Zache se paske Zache te gen lajan, li te gen mwayen. Sètadi ke li ale la, ale la nan pwen de vi sosyal pou l fè yon koneksyon sosyal avèk Zache. E si nou ta pran Mari, se pa Mari la mè de Jezi, se pa Mari ki te otou de Jezi. An nou pran dam ke Jezi te fè gerizon an, li pote yon pafen trè chè ba Jezi. Sètadi ke, e men youn nan disip yo ki se Jida te egri de pafen an, li di da kòb la nou te ka pran, nou te ka fè. E pafen an te chè anpil. Anvan Jezi mouri, e pou m ka rantre o pwen de vi sosyal la wi, anvan Jezi mouri, kote l t al manje a, se te yon kay yon gran nèg. Lè Jezi mouri ankò, nan kavo yo ki antere l ki se kavo de Jozèf, se te yon lòt gran nèg ankò. Sètadi, Jezi te gen de koneksyon gran nèg. Men nan peyi nou Ayiti, medya yo, nan kominote a, yo moutre nou rayi moun ki gen mwayen. Lè yon moun pase sou yon machin, yo moutre nou, gade, gon gwo kè kont moun sa yo ki gen mwayen. Kòman ke nou ka fè koneksyon an kounye a pou nou domine o pwen de vi sosyal fas a yon sosyete konsa? Ban m kòmanse pa yon ti istwa. Istwa rakonte m te gon papa ki t ap viv andeyò. Li t ap viv avèk timoun yo. Men papa te toujou al lavil. Papa deside bay timoun yo yon lòt leson. Chak dimanch, li pran de timoun li yo, li mennen lavil. Li pa gon kote l prale, li pa gon kay li prale, li mache nan tout vil la avèk timoun yo. Li pa janm di yo anyen. Men, timoun yo ap obsève, li menm l ap obsève. Aprè plizyè ane, plizyè mwa pase, gen yon bon jou li rive bò èpòt la. Epi timoun yo wè avyon k ap vole. Epi gen youn nan timoun yo ki poze papa yon kesyon. Li di, Papa, nou gen plizyè ane n ap vin la a. Nou gen plizyè mwa n ap vin la a. Nou pa gen yon matant nan vil la. Nou pa gen yon tonton nan vil la, nou pa gen yon kay nan vil la. Ou pa janm vin nan yon restoran avèk nou. M ta renmen konnen pou ki rezon ou kite andeyò pou vin avèk nou lavil san ke n pa vin regle anyen. Men repons papa bay timoun yo. Li di timoun yo, andeyò pa gen gwo avyon k ap vole. Andeyò pa gen gwo gwo bilding. Andeyò pa gen gwo gwo konpayi. Mwen menm mwen rete andeyò. Men m mennen nou lavil pou lespri nou, pou panse nou ka wè gwo bagay. On fason, jan m te leve andeyò a, pou nou pa leve konsa. Louko, gon pwovèb ki di lajan al kay lajan. Jodi a m vin konprann trè byen. Pou m gran fò m konekte m avèk on gran. Anpil Ayisyen inyore sa. M pa ka rayi gran nèg la. Gran nèg la te travay pou l fè eksplwa, m ap bezwen eksperyans li. M ap bezwen konesans li. M ap bezwen tande kote l pale. M ap bezwen konnen sous kote li fè pou l kapab vin konsa. Sa vle di, m ap bezwen fwote avèk moun ki pi gwo pase m yo pou m ka vin gran. Mentenan, ki sa k pase? Jodi a, lè yon moun ta nan lokalite m, li fè yon otèl, oubyen li fè yon gwo magazen, oubyen l gen machin, avèk tout sajès mwen, tout lanmou m, m bezwen al kot moun sa a pou m ta ba l lanmen, pou m ta di monchè, felisitasyon. Yon egzanp ki gran. Kòman w fè reyalize sa? Egzakteman. Men sa k pase. Yè m t ap swiv pòs ou a, Ou t ap pale konsènan depite a. M pa bezwen nonmen non. M t ap swiv tout moun ki t ap bay kòmantè de depite a. Men ou konnen, si ta gen yon enspeksyon k ap fèt nan Lanza, kèk moun de renon ap fè yon resansman nan anndan Lanza, lè yo rive, y ap di, waw, gad yon bèl kay ki gen Lanza. An dotre tèm, m ap di, se vre, nou kritike depite a nan yon bann bagay ki ekstrèmeman enpòtan, men li fè yon kay Lanzak ki leve Lanzak. M pa ka egri pou kay la. Bon, petèt anpil moun pa konprann li. Okontrè, se pou m di. Mwen, m remèsye misye pou li, li menm. Egzakteman. Se pou m di misye mèsi. Paske a chak fwa y ap pale Lanzak, yo p ap di Lanzak se vye kay pay ki genyen. Men y ap di Lanzak gon bèl kay ki ladan l. Y ap di Delije gon bèl otèl. Y ap di Soubòy genyen Decameroun. E lè w ap pale Decameroun, tout moun konnen Decameroun, li se yon gran otèl. Sa fè fyète nou. Sa vle di gen kèk bagay yon gran nèg ka genyen, li se fyète zòn nan, li se fyète peyi a, amwenske li fè l nan bon kondisyon. Sa vle di pou m di kisa? Se pa rayi pou n rayi gran nèg yo. Okontrè, ann apwoche bò kote yo, envestisè yo, gran biznismann yo, ann pwoche bò kote yo pou n ka pran eksperyans yo, nou menm tou, pou n kapab vin gran. Paske lè nou detwi yo, m byen renmen w antre la, talè wi, m byen renmen w antre la, kounye a la w pral ede m pou m poze w, pou n pa di dènye kesyon an, ok, N'aimez point le monde, si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Ou pa dwe zanmi ansanm avèk moun ki nan mond lan. Kòman fè kounye a la, m oblije al konekte avèk yon gran nèg ki pa kretyen, pastè? E nou bezwen fè koneksyon o pwen de vi sosyal. Ann ale la. N ap viv nan yon sosyete pwotestan oubyen legliz ki tèt anba ipokrit. N ap, ban m repete l pou kretyen ka tande. N ap viv nan yon sektè pwotestan, kretyen, legliz, tèt anba. Bib la di n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Diri m manje yo, ki moun ki vin avè yo? Bib la di n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. M pa dwe al travay Decameroun, paske Decameroun pa pou kretyen. M pa dwe al travay Moulen Simè, Moulen Simè pa pou kretyen. Louko, se pou nou konsyan, di m ki lopital pwotestan genyen. Di m yon gran lekòl, se legliz ki mete yon gran lekòl oubyen yon gran inivèsite anndan peyi a. Nou kritike pou n di n'aimez point le monde. Nou di, nou kritike pou n di n'aimez point le monde. Se yo n al mande djòb. Majorite direktè lekòl yo pa kretyen. Se yo n al mande djòb. Se pou yo n ap travay. Alòske, lè nou wè ti malere yo, nou di n'aimez point le monde. Men gran nèg yo, renmen yo. Al bò kote yo paske, okontrè, nou tèlman al bò kote yo, nou rele patwon. Moun n ap di, n'aimez point le monde, gon klas moun nou di, n'aimez point le monde. Men gon lòt klas nou di patwon. Lè n bezwen depoze CV, mande èd pou lekòl kretyèn yo, paske pa bliye ou konnen gon bann lekòl kretyèn ki nan ti legliz yo. Kounya, ki kote nou voye se, nou voye mande èd? Nou voye mande èd gwo magazen yo. Nou adrese yo yon fason pou yo ka konprann nou, pou yo ka ban nou èd la, epoutan, nou di n'aimez point le monde. Se ipokrizi. Lè Bib la di n'aimez point le monde, lè Bib la di n'aimez point le monde, antanke kretyen, mwen se limyè, limyè m nan bezwen djayi sou fènwa. Sa vle di, lemond ke Bib la ap pale a la, se pa lemond kòsmòs, men se nou menm èt imen, men pa sèlman nou menm èt imen, men se panse nou, sa k ap soti nan bouch nou, aksyon, les actions du monde, les actions méchants du monde, les mauvais pensées du monde, se yo Bib la di m pou m pa renmen. A tèl pwen, nan 1 Korentyen chapitre 12, li pral di, soyez renouvelés. Fè yon renouvèlman de l'intelligence. Retenez ce qui est bon, parfait, agréable. Sa vle di ki sa k pase? Bib la pa di m rayi moun. Bib la di m renmen moun. Men l di m rayi sa ki nan mond lan. Rayi sa k ap fèt ki mal, sa k pa bon, men renmen moun. Si m pa renmen, si m pa renmen moun, kòman m ap fè preche yo levanjil? E Jezi te vini, m t ap di sè yè sa, nan yon fòmasyon ke m t ap fè. Jezi te vini. Ann al gade, nou ka konte konbyen fwa Jezi rantre nan sinagòg la. Alòske nou pa ka konte konbyen fwa Jezi al jwenn lè payen. Izrayèl te tèlman ènmi avèk Samariten. Izrayèl te prefere pase pa lanmè pou y al an Jide. Epoutan, si yo te pase a Samari, yo t ap rive an Jide trè rapid. Lè Jezi pral an Jide, li pase pa Samari. Menm disip yo te kanpe pou yo pa ale. Dye rele nou pou nou renmen moun. Nan 1 Jan 4, le vèsè 20, li di si moun ki bò kote nou an, nou pa ka renmen l, kòman n ap fè di nou renmen Bondye? Li di sè de lipokrizi. E legliz la bezwen gen yon levanjil ki klè pou n konnen payen an pa ènmi nou. Paske nou menm nous étions païens aussi. Nous étions errants dans le monde. Mais par l'amour de Dieu, il nous a rachetés par le sang de Jésus. C'est de même nou bezwen ramne lòt moun yo pou limyè ki anndan nou an ka reflete sou yo, pou nou byen avèk yo, pou nou viv avèk yo, men sa y ap pratike ki mal, pou nou pa fè yo. Bon, dènye kesyon m gen pou ou pou n tèmine nèt, kòman fè ke moun ki payen yo, sa ke nou rele payen yo, oubyen moun ki pa kretyen yo, yo pi rich ke moun k ap priye chak jounen yo, pastè? Bon, se toujou, kòman m te kapab di sa? Pèp la toujou nan esklavaj. E c'est du paresseux. Bib la di parese pa gen dwa manje. Jodi a se moun ki di ki se kretyen an, se li ki te dwe ansenye lè payen. Jezi, il était charpentier de métier. Men jodi a lè w al legliz la, mande frè a kisa l fè l di w se evanjelis. Mande pastè a kisa l fè l di w se bishop. Li kwè nan jèn, li kwè nan lapriyè. E poutan, ekonomi yo pòv pase sa. E m vin konprann trè byen, se youn nan mizerablite ke legliz an Ayiti ap travèse. Legliz gon kwi nan men l louko. Yon kwi nan men l. Je lève mes yeux vers les États-Unis, d'où me viendra une mission, ou du moins le dollar américain. Pèp ayisyen oubyen legliz, yo pa vle travay, men yo plis bezwen lajan. Sa vle di pou m pwospere sur le plan spirituel, m ap bezwen konekte avèk Dye, men tanka pou lajan louko, lapriyè pa bay lajan. Ou ka plen onksyon, m ap di w bravo, paske Bib la di m konsa ke se Lespri Bondye k ap mennen nou dan le syèl. Ou plen onksyon, m ap di w bravo, ou pral nan syèl. Men, pandan w sou tè a, onksyon pa ka plen vant ou. Pou plen, pou vant ou plen, se travay pou travay pou manje. M ap bezwen onksyon an, men onksyon an pou m sèvi Bondye sou tè a pou l mennen m nan syèl. Men lè m grangou, m pa ka rele onksyon.